Bon, ou konnen, dèfwa m santi m alèz anpil e m santi m fyè. Ya. Bon, paske m gen yon fi nan men m ke okenn gason poko konnen menm, yon fi vyèj. M santi m kontan anpil. W ap souvan jwenn sa wi. Wi, paske e kòmsi m santi m nan yon lòt mond. Rete m di w Nono! Men, pandan w ap di w sa boo, dèfwa lè m ap panse ak sa, bagay sa met yon mit nan tèt mwen paske, ah, bagay la met yon mit paske jwenn yon ti jèn fi tankou w de nos jours. Kouman w gen mit lan bebe? Bon, w pa fè m konfyans? Se pa pa fè w konfyans non bebe, men ou konnen. Sa vle di menm yon dwèt menm, sa poko janm rive. Gen youn te bezwen ban m yon dwèt. Pa chache pwoblèm met nan bouda w. Sa k pase? Sa k pase menm? Rete m di w Nono. Malerezman, tou lè senk kite antre. Woy, li mouri pa sa yo.